Ok. Fè zanmi laprès yo. Sa w gen la, mesye? Ke m ap tann depi dèyè? Bon, jis sou telefòn nan, men ok. Pati politik. Talè, paske mwen, se ta se. Pati politik Ansanm Nou Fò ap salye kouraj ak detèminasyon pèp ayisyen an ki nan kat kwen peyi a ak nan dyaspora a. Pati politik Ansanm Nou Fò ap salye nan okazyon sa a laprès, près pale, près ekri ak televize. Ansanm Nou Fò va adrese a pouvwa politik la, pati ki nan opozisyon yo ak sosyete sivil la nan sa globalite. Ansanm Nou Fò konstate ke depi plis pase 3 lane, peyi a ap degrengole nan eklabousi politik san retou, kote se kidnaping ak ensekirite jeneralize k ap fè lalwa, koripsyon ak kontrebann nan Leta a, konfli ak chirepit, pèsekisyon politik ak vyolasyon dwa moun. Ansanm Nou Fò konstate yon lòt bò ke gwoup moun yo, aktè politik yo, yo chak sou bò pa yo, ap rale dra nan yon sans. E dra a fin chire jodi a, se peyi a ki rete san kouvri. N ap pwofite lokazyon sila a pou n raple ke depi nan dat premye fevriye, Ansanm Nou Fò fè yon òf politik kote li pwopoze yon sòti de kriz erez pou retire Ayiti, pou evite Ayiti de kawo. Yon kawo ki kapab difisil tankou gè sivil, yon kawo ki kapab difisil tankou jenosid ak okipasyon. E se dènyè bagay ki ka dwe rive Ayiti, okipasyon. Jodi a, Ansanm Nou Fò konstate, e li kwè sa, ke peyi a se pou tout Ayisyen. L ap pwofite pou l mande pou tout Ayisyen, patikilyèman aktè yo, pou yo met tèt yo ansanm, menm si ou pa dakò ak pozisyon goch, ou pa dakò ak pozisyon gwoup ki adwat la, men jodi a gen yon nesesite pou n met tèt nou ansanm, pou n jwenn yon akò atravè yon dyalòg fran, sensè, enklizif pou tout Ayisyen. Peyi a se pou tout Ayisyen. Donk se pou tout moun jwenn wote ògèy yo, jwenn yon fòmil pou evite yo de ògèy, de lemwa, de tout ego yo, pou nou gade Ayiti devan nou, pou nou sispann kraze Ayiti. Que Dieu règne sur Haïti, pou tout moun kapab viv tankou moun. Joseph Franck Laporte, vis-prezidan. Mèsi anpil.